Pa ka vin nan baz konsa non frè m. Fò gen fanm, jan m fre la, pa gen fanm monchè men. Epi mesye, al chèche nan lari a mesye, nou konnen, oh, nou konnen lè. Gad sa cheri. Se kòde mwen mesye. Alò koze mesye. Oh, mesye, mesye, poze nou mesye, poze nou. Oh, non, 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 ki nonm sa menm, ki nonm sa menm? Bèl medam ki la vin la mesye. Anti. Se bagay resan. Wow. Wow, wow. Yo, wow, wow, wow. Se te kòmsi lè w te mete konfyans nan moun nan. Sa depan nivo konfyans lan te. Men sa rive m deja. Sa fè m te nan konfizyon. Lè m te nan pisin nan, wè tout mesye yo leve, y al abòde nou. Mwen menm m te rete sèl. M nan konfizyon jiskaprezan. Menm ke w wè m ap pale avèk ou, men jiskaprezan m pa fin konprann kisa pou m fè. Yon foto pa sanble sa menm pou sou. Bon, Kiara, kisa w deside fè kounye a? Pa gen mennaj. Ou vrèman saj. M di w mèsi pou sa. E ou ban m adrès ou jiska prezan jounen jodi an nou kapab kontre. Bon, kanmenm pou mwen menm se yon rèv ki reyalize nan vi m. Paske mwen te reve jwenn ou e ap pale fas a fas jounen jodi an. E rèv mwen an, m kapab di, kòmanse reyalize. E m ta vle di w mèsi paske m pa t menm panse si w ap ban m vizit lan, mwen ban m vizit lan. Mèsi. Ok, ok. De tout fason mwen felisite w. E m pa t ka tann jou a rive tou. Pou n te rankontre pou n pale. Sa, mwen te gen yon demwazèl ke m te renmen avèk li. M fè tout sa m kapab, m sakrifye m, kòb lekòl mwen pou m te peye, kòmsi manmi m te ban m pou m peye, li pa t la. Donk mwen pran l, mwen peye kou pou li, lè l pa kapab. Paske fanmi l pa t kòmsi nan yon nivo kòmsi pou yo ta peye pou li tanzantan, kòmsi pou yo ta peye kou a pou li. Lè m wè sa, kòm mwen ansanm ak moun nan mwen renmen l anpil, kòb lekòl mwen, m ba li pou l peye kou a. Lè l bezwen lòt bagay, mwen di, dèfwa m konn rete grangou pou m kapab kòmsi jere l li menm. Donk se menm li menm ankò, m al kwaze l nan yon restoran avèk yon lòt nèg. Lè m parèt sou li, l pran pòz li pa t janm konnen. Men, kisa ou t ap fè? Èske ou t ap pale? Nou te sou tab ansanm. M pa gen pwoblèm pou ta sou tab ansanm. Men se, li fè tankou l pa, li kòmsi pa t janm konn yon moun ki rele Mika. Oh! Sa vle di, li blaze m devan moun nan. Sa vin fè ke m tèlman pè, anfen, se vre m apwoche w, kè m gentan frape depi lè m wè w. Men se pa sa m ta vle kòmsi pou m ta vin apwoche w, non. M poko vrèman geri. Men mwen bezwen yon moun kòmsi zanmi m toujou. Pou m kapab fè wout la, paske m pa santi m byen ditou. Madanm Wadou, kòm ou fèk sot travay, m pa konnen ki kantite de bagay ou gen pou fè. M p ap tèlman rete. De tout fason, mwen vle nou rete an kontak. M pa konnen si sa ap yon pwoblèm pou ou, pou nou ta pran nimewo pou nou kapab pale plis. Li pa yon pwoblèm non, m ap ba ou nimewo telefòn nan. Ok, pa gen pwoblèm. 49 46 01 59. Ou mèt bipe m. 46. Bipe m, m ap pran kontak. Toujou. Pou m kapab fè wout la. Paske m pa santi m byen ditou. Dèfwa m rete, manmi m konn ap mande m sa m genyen, m pa ka di l. Li pa t konn renmen sa, m pa t ko prezante m. Se sa k fè, kounye a si m ap fè yon lòt chwa, m ap oblije met manmi m okouran. Petèt moun nan. Non, papi m mouri, se manmi m ki la. Ou pa gen frè, sè? Mwen genyen, men yo pa Ayiti. Sèl ou ki isi? Sèl. M te tèlman anvi wè w, Kiara, madam Kiara. Mwen renmen nou anpil anpil. Sa k fè w renmen m? Non an li ra pou jwenn, li ra. M pa konn tande non sa. Epi non an sanble avèk ou. Menm jan ou wè non an ra, se konsa w ra tou. Piga ou serye. Ya, vrèman. Bon, e konbyen sè w genyen? Ebyen ok mesye Kenny m ap mete w pi devan. Dakò madanm. Mèsi. Yon sè e de frè. Men yo tout aletranje. Mwen menm ki fè 4 timoun, men se mwen menm ki dènye tou. Mwen dènye? Ya. Èske w alèz avèk yo nòmalman? Wi, yo renmen m anpil. Wè machin nan, se yo ki te voye m. Epi yo gen pou yo rantre m la, bon. M ap eseye tann pou m wè. M pa konnen. Men m pa anvi ale. M pa anvi ale. M renmen peyi m, m renmen Ayiti anpil. Ale lòt bò a, w pral fè yon pakèt. Ayiti se yon bon peyi. Èske pou ou li pa fasil pou gen moun k ap di nan moman sa la ke l renmen Ayiti? Ya. Kòmsi pou jan sitiyasyon an ye. Men mwen menm, nenpòt jan peyi a ta rive ye, m ap toujou renmen l. Paske Ayiti se peyi m. Kòmsi. Mèsi. Paske m wè l yon ti jan, kòmsi jèn yo ap plede ale Chili, Brezil, bagay sa yo. Epi, travay yo pa t ka gen yo Ayiti. Sof ke dirijan nou yo pa pran responsabilite yo pou yo fè sa yo dwe fè, ki fè jèn yo ap plede deplase konsa. Men, mwen menm, m sensè. Se pa paske m gen moun sa yo aletranje k ap jere m kòmsi ki fè m pa vle ale. Menm ke m t ap soufri, m t ap ret nan peyi a, m t ap kreye travay. Ou konprann? M t ap al an pwovens. Anpil tè ki kòmsi moun yo pa bagay. Wi. Mèsi. Alò, e pa t dosye sa n te vin. Non, men nou ka pale tout bagay. Pa pwoblèm. Mèsi. Alò, e pa t dosye sa n te vin. Non, men nou ka pale tout bagay. Pa pwoblèm. M konprann, m konprann. Wi, e ou menm, di m non, kòman, ak kiyès w ap viv, bagay sa yo. Bon, mwen se Frédéric. M ap viv avèk sè manman m. Nou gen frè. Kòmsi, lè w di inik la, m panse ou pa gen lòt, kòmsi ou pa gen sè. M avèk manman m sèlman anndan. Mwen se tout sa manman m te ka posede. Byen tonbe. Paske de Dèfwa, gen moun ki konn renmen avèk yon moun, byen ke nou poko renmen. Men, se tèlman m konnen ke. Ou konprann sa m vle di? Antouka, m ka di mwen se te jèn ki tonbe. Paske manmi m li te montre m kòmsi lanmou te vrèman fèt pou mwen nan tout. Si l pa disponib deja, m pa konnen. Bon, m panse sa wi. Ebyen, fòk m ale wi cheri. Mwen kontan anpil. E m se yon sipriz pou ou pou sa. Gen yon lè. Bon, m pa bezwen di w. Se yon sipriz mwen di. Si m di yon sipriz, donk e pa yon bagay pou w konnen depi avan. Li mèt cho wi paske l ap sèvi yon krèm a glas pou rafrechi kè w. Epi, madam Kiara, jan m di l la, m pa prete, m gen randevou a. Fòk mwen ale e fòk m al chache mekanisyen an. Mwen te vrèman kontan. M pa pran anpil non. Nenpòt ti gout. Ah, non. Pa gen pwoblèm sa yo. Byè. Menm ke tab la te plen la, m t ap peye epi n ale. Ebyen ok. Ya. Kòmsi w ap ret la? Non. M pa lage. Nou te vin ansanm, nou pral ansanm. Sa w fè? Waw. M tèlman kontan. Ayayay. Avèk zanmi m yo, m te. Cheri, cheri, pa fè. Yo, pa fè dezas non papa. Kanpe la, kanpe la. Se pa sou la. Avèk zanmi m yo m te vin la, chouchou. M pa panse. Mesye Kove. Yo, talè, ki make-up w la menm? Se menm la ki te lè di m pou n fè yon ti sòti. Ki zanmi sa? A pa ou la nan baz la. E kwa w bezwen wè zanmi? Sa w vin fè la tou menm? M te fè pase yon ti tan. Pase, pa la fè menm. Bèt, li bèt, non! Cheri! Bèt! Non! Yo, talè, yo, kisa la? Mwen yon fanm la pou pale. Salut. Salut. Kòman w ye? Bonsoir. So, m ap gade w depi talè a, so m wè w ap fè kòlè. Sa k pase? Pa byen. Mennaj mwen sot fache paske m pa di l ap sòti. Oh, waw, mennaj ou? Wi. Epi misye pa t janm pale m ke l te gen mennaj nan baz la, non? Wi, se li menm. E sa k pase menm antre w la? M pa di m t ap sòti, se nòmal. Kòm misye se yon zanmi m, m panse si w ban m nimewo w, m ap ka pale avèk misye pou ou. W ap fè sa pou mwen? Ya, m ap fè sa pou ou. Ok. Kòman w ye? 14 86. An pasan, m te byen kontan konnen ou. Èske sa pa rantre bon travay? M panse sa. Dakò. Dakò. Yo, sa w fè la menm? Pou sa w vin nan demwazèl la la? Vin avè l la nan mitan nou, ke m konn nan baz la. Non, monchè, demwazèl la pa nan mitan la, non, frè m. W ap mete l nan mitan, w ap mete l la pou nou, pou nou la. Oh, e men m te vin aprann pou nou, mesye. Yo, frè, Mwen m pa konn demwazèl la, ou vin avè l la, ou flanke l la, nan baz moun la. Yo, frè, gade, bon, gade, frè. Wè. Kòman, kòman? Paske w pa blòdè ou menm, ou t ap gentan pran deja. Wè, mwen menm bèt. Wè ou menm. E men, mesye, non, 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 mesye, eskize m, wi. Mesye, gade sa. Menm fanm pou m pa alèz avè nou tou? Ki jan w rele menm? Wi, file, papa, gade mwen, gade, gade. Sa misye pou? Zanmi m. Zanmi w misye, epi misye kache w konsa la. Yo, cheri, m ka gen nimewo cheri. Kòman? M pa kwè non. M pa kwè, m pa kwè. Nimewo se kisa? 28. Hey! Yo mèt la, ou mal fè bagay yo. Epi se de timoun de men mesye. M kontan kòman cheri. Mezanmi, yon bèl timoun tankou m. Bèl anpil wi men. E vre mèsi. E bon m di w. Yo depi sou bouch ou la cheri. Cheri pa okipe misye, misye gen fwaye pa l deja. Ou gen fwaye pa w? Gade bon, on ti jèn gason tankou mwen, vrèman, gade, wè nou sanble wi. Nou tou sanble wi. E ou trè ravisan wi men, an pasan menm, kijan w rele menm? Stacy. Oh. Nou pa misye Kenson rele wi. Dakò cheri. Non, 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 non. M pa ka ale konsa. M di w sa, m di w sa. M pa ka ale konsa. Se gen fwaye pa l baby. Non, genlè. M pou kò m, m pou kò m. Ti Joe m ye cheri. Manti. Zanmi m. Pa gen pwoblèm mesye. M deside w kòm zanmi. Yo kòman sosyal M deside w kòm zanmi. Ki te bay nèg la nimewo. Premye fwa ou wè nèg la ou ki te bay nimewo telefòn. Kòman sa? Ou nan figi m la. Zanmi m. Wi. Zanmi m. Epi sa nou ye la menm timoun 2000. Zanmi m, m pa la bò zanmi m. Yo. Zanmi m, m pa la bò. Kisa? Sa pa fezab. Ou pa ka vin yon demwazèl la, ou sipoze mete l nan mitan. M pa kite fanm pou moun mesye. Oh, oh, eh, mezanmi, Yo, ou pa ka fè sa, ou pa prezante fanm nan baz la. Epi ou vin nan touche nan figi moun la. Ou menm, ou menm, kòman ou. Ou pa gen telefòn? M gen wi. M di misye gen fon. Gen nimewo pa w la? M pa konnen. Ebyen ok, antouka pa gen pwoblèm non, m ap pran randevou avèk chak grenn nan nou pou m ka konnen kiyès m ap chwazi. M pa konnen, m ap pran randevou. Chwazi la bòn repons pou mwen. M konnen w gen gou wi. Se sa. Chwazi la bòn repons wi. Antouka, m ap chwazi. M ap pran randevou ansanm avèk youn. Oh, ok, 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 ok. Mwen wè kiyès, mwen wè kiyès, mwen wè kiyès. Mwen te konn nan pisin nan. Oh, sa l gen, sa k pase konsa? Ok, ok. medam. Jan nou te la, medam, nou ale. Medam yo bèl, wi. Medam, felisite nou, medam. Bye bye. Madanm mwen an. Madanm mwen an. Yo, ou menm, ou menm. Yo, wè si nou egoyis konsa. Ban. Yo, tande, tande, tande. Anpil love, cheri, mwen renmen w, mwen menm. Anpil love. Anpil love, mwen renmen w. M te konnen m pa lè tifi a vin nan men men. Mwen konn bèl ti tifi a men. Bèl ti fanm nan men. Nou fè m ap panse avè li men. Se ti moun de sa mezanmi. Yes.